E pa pou dat m ap plede mache la, m ap tann, m ap tann, m ap tann, m ap tann vye nèg la yo rele Bèbè a. M pa janm ka wè misye. Ah, mwen m pa ka fonksyone ak nèg konsa. Plizyè fwa chak tan Bèbè a fè m sa. Tonton, mache prepare. E a pou dat m ap tann nou la, non Bèbè. Eh, tonton, kote valiz la lou frè m. Ah, franchman, ou wè la may mennen w la ka granmoun nan. La ka granmoun nan may mennen w la. Anpil kòb, w ap rich. Bon, ou wè valiz la plen. Atè, yo twò vit. M gen kòb nan otan. Epi tonton may bon, may voye may pran kòb ankò. Tonton, tonton renmen m. Kite kòb. Vèt. Kon papye vèt. Epi, jan tonton m mafya, ou kwè? M kite bous la, m al lage valiz la. M a dwe pito, m ap dwe pito danse, danse kòb m bay bay. M ap dwe pito. Tonton. Pou bon wè. Wi, bèbè. Lè dyab la ban m lajan a, wè. E tonton m li ap mennen m wa ka pran devan. Mwen ale non. Kriminèl o, sa va boule, woy. Kote n ap prale a pa vit ak dezòd tande bèbè. Pa vit ak dezòd. Kriminèl o, sa va boule. Bèbè, ou pa konn tande kote n ap prale a pa konn. Anpi tonton m pran devan. Ou pran. Ah, Oh, bèbè. Gen Gen moun nou pa fè konfyans konsa, bèbè. Mache tonton. Ah, bèbè, wè, wè, se konsa m ap retounen, bèbè. Bèbè, pe la, bèbè, paske nou prèske rive kote n ap prale a, bèbè. Ay, ay, ay. Bon, nou rive, bèbè, w ap di mache. Nou rive, mache. Nou rive, bèbè. Kanpe la, e pa la, nou rive. M vin tcheke w la, m esplike w on bagay. Men fò m ta fè on ti chita, ou konnen santi a pa bon. M ka ranje m? Fè ti ranje w, fè ti chita. Ok, granmoun, mwen prale. Sa k pase menm, granmoun? Mesye Koko. Wi, granmoun. Bèbè. Enhen, granmoun. Pandan misye lakay la avè m, ou konnen brata yo, misye. M konnen, m konnen, wi, m konnen. Misye lòt bò. Wi, m konnen. Kounye a brata yo voye 300 dola pou misye. 300 dola ameriken. Ameriken? Ya, Koko. Kounye a pandan li voye 300 dola sa pou li. Wi. Men lè li degrene, li bay yon pakèt, pakèt, pakèt kòb. Ya bon. Kounye a la, li wè m malad. Wi. Li ta jere m yon ti mwayen menm se pou m pran dlo. Se sa menm granmoun. Kounye a la, oh non, lavi gen kòb toujou. Wi, m konnen Koukou, ou tèlman gen may, ou gen may pase chèk. M konnen w ap ka jere, kòman w ap ka jere sa pou mwen? M ap jere sa pou granmoun. Tcheke m demen, lè nan 3 menm, n ap pran kòb sa frè. W ap pran kòb la? Wi, n ap pran. Ou si w ap ka jere sa? Enben n ap jwenn, n ap jere sa, n ap pran nan 3 anlè. Ok, w ap ka jere sa pou mwen? Ah! On bagay m fè. Ou wè Koukou, si w jere sa pou mwen, ou wè kòm y a vle ban m nan kòb la, n ap separe fòs pou fòs. Fòs pou fòs. Mwen achte machin nan. N ap fout bon sou piti a. Nou bon. Mesye o! Misye k rele Koukou a, moun yo pa fè manti bèy non. Gad kòman nèg sa pa konn koukou vre. Nèg la lèd, deja nèg la rantre, tèt a nèg la fè, devan fòtèy a nèg la fè fò ta di kanal, kanal ba Belizè a. Adye! E la, e la moun nèg sa pa konn koukou a tout bon. Men bouch la, ou pale tenten tou. Nèg la pa ka jere yon bagay konsa avè m epi kan nèg la vire. Kan nèg la vire m ap pale l mal. Bon, donk mwen sou bèbè valiz la. Nou pran tris sou tris la. Vini, vini pou nou pataje. Paske m te gentan di w sa. M te gen, chita, chita la, nou pa men soti deyò. Ya, nou bon sou mèvè a, nou bon. Nou bon. Nou bon. Koko. Gade. Kot kòb la? Koko. Koko. Gade, gade, gade. Sa Bèbè fè la, li te gen kòb la vre. Gade. Bèbè bon sou ou. Kounye a la pou m vin, pou m peye lajan machin m vini jis la ankò vin. M ap touye Bèbè. M ap touye Bèbè. Si m pa te retire bous la la, tonton m t ap jwenn li nan valiz la. Manèl Bèbè. Ou wè la, m kanpe ankò mwen fyè Cristiano Ronaldo pa ka fè zewo. Si m pa te retire bous la la, m t ap kite l nan valiz la, tonton fè m fè yon djab. Mesye, epi tonton m rete, li fout lèd kon djab la. Men, ayayay, tonton tou bo ti gason kwè m konsa. Li t ap kraze zòn nan. Ay, fò m al chache bous.